Ou se sèl sous enspirasyon m. Je t'aime, India. Pao. Ou konnen kòman sosyete an pral gade bagay sa? India, pa di sa bebe. Mwen se sosyete w, ou se sosyete m. Ann pa viv pou moun. Chak moun gen vi pa yo. M pa di w m pa vle w pale a nèg. Manzè e sè w? Entia, e fanm mwen ye wi. Ka pa renmen mwen jan m ye a. M sonje chak moun. Yeah, e sa doktè a di m. Li di m apati de yon mwa m ap kòmanse ka satisfè w nan ti bèf. Kòman sa? M ka satisfè tèt mwen pou kont mwen wi. E bwa m bezwen, e sa m di w. Mizè m pou oryantasyon ou vle rejte. Se pa la, chèf la deja. Oli, ou gen 10 segond pou di sa w di a, m prese. Se oryantasyon mwen. Se oryantasyon mwen. Se oryantasyon mwen. Se oryantasyon. Paske sou Instagram wi m te rele Paola menn. An sou Instagram li te rele Paola. Ou wè lè m di w gen yon pwoblèm nan tèt lan, e sa Non, egzakteman. Eskize m pa t konnen. Bon kòman l ta pral Epi fè m pa rele m rete la non. baz? Ou pa rete? Ebyen mèsi ti mak Talè m ba l ou, m ba l ou. Vin m ba l ou. Eskize, eskize, yon minit wi m ka di w mèsi. Ey, li pral fè moun bò dwèt ankò non frè m, w ap pale avè l. Se oryantasyon mwen. Se oryantasyon mwen. Se.